Bonjou, bonswa tout moun, mwen byen kontan retwouve nou jodi a pou nou kapab reponn a kèlke kesyon ki gen a wè ansanm avèk ben chans lan. N ap wè sa mwen mete chanèl la kòm minyati ki se panse avèk tèt nou. Panse avèk tèt nou dabò. Mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi a chak moun ki pataje mesaj la, ki fè plis moun tou abòne ansanm avèk chanèl la. Donk, m ap reponn kesyon. Byen si se yon zoranj ki dwe mi, yon zoranj dous ke w ap manje. Mwen pa konnen vrèman ki kote pwovnans la ap sòti. Donk, se yon zoranj mi ke ou pwal itilize pou aplikasyon an. W ap manje zoranj ou, se pou ou li ye, men w ap konsève grenn nan, jan mwen te di li an. Ou kapab toujou kite li nan pòch ou pandan ou pran ladann tou ou mete nan zorye ou lè ou pwal dòmi. Donk pa gen okenn pwoblèm nan sa. Lè w fin lave diri an, ou kapab benyen avèk diri an a tout grenn si w vle. Ou kapab benyen ansanm avèk dlo diri an, pa gen okenn pwoblèm. Il suffit ke nan sa w ap fè a, ou kwè ladan li dabò. Mwen toujou di li sa e mwen rete sou sa, la foi d'abord. Li lè, li tan pou pran desizyon nan lavi w. Donk sa w ap fè a, fè l. Ou fin benyen, sa w ap fè a, riske, pran risk lan nan lavi w, fè li. Gen Judith Desrosiers tou mwen wè ki remèsye mwen, ki di m li gentan fè l deja e li pa konn kijan pou l ta remèsye mwen. Anfèt, Judith, pou m byen di w, remèsiman ou fè l deja. Men vrèman moun pou remèsye, se moun ki pale nan ou menm nan, se moun ki pale nan lavi w la. Paske Judith, atou yo ou genyen yo deja. Donk se pa mwen menm ki fè anyen. Okontrè se ou menm ki gen anpil atou ke ou menm ou dakò itilize. Donk premyèman remèsye kreyatè w lan dabò, epi sa li depoze nan ou menm nan di l mèsi. Menm nan. Donk ou itilize l epi li mache pou ou. Lafwa w sove w Judith. Ou sèlman itilize atou ki anndan w. Mwen menm tou, se atou pa m nan m itilize. Mwen pataje l ansanm avèk nou. Dayè si m t ap panse kisa moun pral di lè se yon sijè konsa ke mwen menm m ap aplike, m pa t ap jwenn nan nou ki tande m. Paske mwen ta pral panse kisa moun ap panse de mwen. Donk mwen sèlman retire kò m nan kwen kote l te ye a, mwen mete l deyò. Mwen itilize l pou m kapab sèvi moun. Donk nou menm pa pè sòti tèt nou, pa pè itilize atou nou. Se vre ke vi kotidyèn nou, li konstitye de anpil echanj ki gen pou wè ansanm avèk monn eksteryè lan, ki gen pou wè avèk sa moun ap panse de nou. Men èske nou janm pran tan nou pou nou okipe nou de monn enteryè nou an? Paske se li ke nou ta sipoze rann kont. Gen anpil bagay nan monn eksteryè la ke w pa janm ka rive touche, ou pa janm ka rive goute. E poutan, rèv ou yo, panse w yo, santiman w, dezi ou yo, yo pa janm lage w. Yo toujou la nan tèt ou. Yo toujou la anndan w, yo pa janm kanpe nan ou. Pi gwo kesyon jodi a, se kisa pou fè avèk yo? Ebyen, tanke atansyon w ak atant ou depann avantou de sa moun ka panse de ou, ebyen w ap toujou jwenn desepsyon nan vi sa. Petèt deyò a ka fè w konprann pou yon ti moman ke w se yon afè, Men apre yon ti tan, ou pral fini pa reyalize ke w pa t kanpe sou anyen vre. Si w ap chèche bonè, yon bonè pafè, si w à la recherche de l'amour, si w ap chèche bay lavi w yon sans, se dabò nan ou menm pou w kòmanse chache repons lan. Donk, m swete tout moun itilize atou ke yo menm yo genyen. M pap di nou bòn chans pou ane 2020 an, nou gen chans lan deja, men itilize atou sa ke nou menm nou genyen anndan nou.